Bonjou, bonswa tout zanmi, tout fanatik. Guy Wewe, mwen vin fè yon pale ansanm avèk ou. Mwen bezwen konnen ki pwoblèm ke ou genyen avèk imigran. M kwè ou menm se yon imigran ou ye tou, pa vre? M kwè ou t antre, ou antre sou viza bò isi, e menm jou ou t ay dè viza, ou pa t jwenn li. So ou fè konbe tan w ap mache dè viza. Men se yon sipò ke ou te vin jwenn ki fè w te vin jwenn viza. Poukisa w ap pale de imigran epi se yon imigran ou ye bò isi? Ou gen yon tps nan men w. Èske ou renmen Djouly? Ou pa konn kòman pou mande Djouly on konyen, on koupe? Paske m konnen gen anpil nèg Pòdepè ki soti nan Nòdwès. Se pa nèg ki soti nan vil la, nèg ki soti andeyò, kòm m konnen ou menm ou pa yon nèg ki soti lan vil Pòdepè. So, gen anpil nèg konsa, lè w tande yo renmen yon fanm, se joure pou yo joure fanm nan, imilye pou yo imilye fanm nan. Bon, m pa konn ki pwoblèm ou gen ansanm avèk imigran. Ou gen yon tps nan men w, pito bat pou wè si w ta retire tèt ou nan tps. Paske si Trump ta vin prezidan, m kwè li di l ap kanpe tout tps, l ap depòte tout moun, m kwè ou menm w ap ladan l tou. Si Djouly jwenn mwayen jodi a, li vin la, w ap di pase anba fil fèy, pase an sesi, pase sela. Se paske Bondye te genyen yon plan pou li. Gen moun ki kite peyi yo, yo pa kite peyi yo pou mizè. Yo kite peyi yo akoz sekirite nan peyi a pa bon. Sendomeng vin rive ap maltrete chak grenn Ayisyen k ap viv ladan l. Epi nou menm nou pa ka tounen lakay nou. Ou menm si peyi Dayiti te bon, m kwè ou menm ou pa t ap vin bò isi ap te pase mizè anvan w rive la. Ban m di w yon bagay byen, Guy Wewe. Ou se nèg Pòdepè, m pa konnen nèg Pòdepè konn ap pale fanm mal. M pa konnen nèg Pòdepè konn ap imilye fanm. Papa w mouri, m pa menm kwè w te kapab ale nan antèman papa w. So, pou ki rezon ke w ap pale yon moun ki antre bò isi, w ap pale l mal? Ou menm, se pa papye w ke ou genyen tou de bò kote pa w. M kwè, bon, pou m byen di w, ou gen dwa Djouly w ap pale mal la, Djouly ka vin rive gen rezidans anvan w. Ok? Paske ou pa t leve nan yon fanmi gran nèg. Ou pa t leve nan yon fanmi ki te milyonè. Ou te leve nan yon fanmi malere. Jodi a, si Bondye fè w rive moun ou ye jodi a, ou ta sipoze di Bondye mèsi. Fò w sonje kote w soti, ki moun ou te ye, ki jan de moun ou te ye, ki jan de mizè ke w te konn pase nan lavi w. Mwen se nèg Pòdepè, ou se nèg Pòdepè. M pa vin pou m pale nèg Pòdepè mal. Men m ta swete w pa anmède Djouly. Bondye gen chak plan pou yon moun sou latè. Bondye ouvè pòt sa pou li, se la Bondye wè ouvè pòt la. Gen anpil moun ki pa jwenn chans pou soti Meksik pou antre bò isi. Gen anpil moun ki rive, ki gentan rive bò isi, yo mete yo nan prizon, yo jwenn mwayen yo depòte yo. Tout moun pa gen menm chans. Ou menm ou gen dwa ou vin wè moun ou ye a, epi demen si Dye vle Djouly vin 4 fwa plis. 4 fwa plis de ou menm. Premyèman, m ap di w ankò yon bagay Guy Wewe. Twa ka moun m konnen ki nan chanèl YouTube, tout angaje avèk dyab. Tout gen dyab. On moun ou wè ki chanèl k ap pase monte, se pa just rete moun nan pase monte. Ou menm, m konnen byen ke w ka gen kèk kontra. Pa gen yon grenn Ayisyen ki soti nan espòs nèg Pòdepè ki pa gen kèk lwa y ap bay manje, ki pa gen èzili dantò y ap bay manje, ogou feyè y ap bay manje. M konnen gen moun sa yo gen tout bagay sa yo. Men ou menm, lè lè pou al bay paw la manje, m ba w pa ka ale. Ok, m ba w pa ka ale, kòm m pa ka di kòman papa w te pase, kòman li pa t pase. So, veye pou ou menm ou pa vin rive yon jou, jou anpil jèn ap pase sou medya a, pou menm ou pa pase konsa, paske m konnen twa ka moun ki sou medya a, yo annafè avèk dyab. Sèl konsèy mwen te kapab ba ou, pa anmède yon moun, yon grenn imigran. Se nou menm sa, lè nou vin mouri, ou tande yon moun tchwe nou, yon moun atake nou, ou tande, oh, entèl pa fè anyen non, yo tchwe Guy Wewe. Ki moun ki koz yo tchwe entèl? Ou menm, akoz de bouch ou, ou pa kontwole bouch ou, sa k ap sot nan bouch ou, ou pa ka vin pale yon grenn imigran mal. Mwen menm, manman m te antre m bò isi, se paske manman m te pati nan batiman. M pa t konn manman m lè li te pati. Manman m antre Bahamas nan batiman. Batiman manman m t ap antre a, batiman an te koule. Se nan yon lòt batiman manman m te vin jwenn chans. Lè m di w koule a, premye batiman manman m ta prale a, batiman an koule. Se dezyèm batiman yo te vin pran, yo di manman n ale. Lè manman ap pase sou kanal ki sa menm, li wè batiman li te sipoze antre Bahamas la, se anba lanmè l ap antre. Epi li menm li te jwenn chans paske Bondye te ouvri yon pòt pou li, te ouvri yon wout pou li, pou li te kapab sove tèt li. Li konnen li te kite pitit dèyè e li te konnen li te pati pou pitit. Lè li rive Bahamas, li pran batiman ankò, li antre Etazini. E m pa t konnen li. Enben, lè l antre Etazini, li vin antre nou kat pitit. Si jodi a m ka vote, se granmesi li menm. Si jodi a m ka di m ap travay, se granmesi li menm. Si jodi a m kapab di m achte yon ti bout machin, menm si li pa twò gwo, wo, gran mak, fò m kapab di mèsi manman m ki te kapab fè sa pou mwen. Guy Wewe, konn sa k ap sot nan bouch ou. Kite Djoulie an repo. Si w renmen fanm nan, mande l koupe a. Ok? Pa anmède imigran. Paske se yon imigran w ye. Bon, m pa menm kwè w ka al Ayiti la pou le moman. Si w pral Ayiti, se ou oblije al fè yon travel document. Poukisa w ap pale Djoulie mal? Pandan w gen dwa al fè travel document, si pandan Trump vin monte di tout moun deyò, rete deyò nèt. Tout imigran, depi w pa gen papye nan peyi a, ou pa gen rezidans nan peyi a, ou pa yon sitwayen ameriken nan peyi a, tou rete lakay ou. Ou pa konn si w al Ayiti ou tou rete ou pa ka tounen. Kounye a ou vin rekòmanse a zewo ankò. Guy Wewe, pa anmède yon grenn imigran. Mèsi bokou.